Lanmou. Ou pa chen pitit ou sanwont konsa? Ou pa chen. Ka petèt ou gen vizaj moun, men se yon chyen ke ou ye. Si w pa chen, depi talè m ap pale ansanm avè w pou deplase w la, ou rete pa manyen m baz. Ok, men gen moun ap pase. Ale baz, ok, deplase la. Moun yo pral wè m. Kounya la, si manman m leve, manman m jwenn ou la. E pa vre? Gen moun ki pral pase la. Kite m mele m ansanm avèk moun ki pral pase, kisa m ye nan moun? Ou fenk kare rete atè a. Pa manyen m. Bon, kòman w santi w? Kòman w santi w yon moun ki renmen w pou ap fè l soufri konsa? M pa ka dòmi leswa. Sa e nan mouda w baz, ok? Sa e nan mouda w. Ok, kòman w santi w lè yon moun pa renmen w pou ap fè l pase mizè, w ap fòse l nan yon pye bagay? Bebe, m pa. Toujou mache ansanm avèk. Ouf. Padon, ok, Sherlande. Sherlande, m mande w eskiz deja. M mande w padon deja. Rale sou mwen, baz. Rale sou mwen. Dayè m pa Bondye, ok? M pa Bondye. M mande w padon deja, bebe. Kote m mande w cheri a, silvouplè? Pa manyen m. W ap fè m tire kou sou ou, baz. Ou di m vin kote w, epi pou sa, konsa w pral reyaji avè m? E radote m w ap vin radote la. M pa t janm panse si w t ap vin radote la. Epi pa manyen telefòn mwen. Ouf. Ok, m pa gen pwoblèm non. M pral rele manman m pou ou osinon m lage chyen an nan deyò. Moun nan konsa l sanwont. Moun nan lè piti. Si w vle wa dòmi la oubyen w al nan kay chyen an. Mesye humm franchman m chita la m gen menm 85 ans kalkil ki vin nan tèt anm 85 ans wi mezanmi hehey m vrèman pa konprann Sherlande andedan kay la kounya Sherlande sòti lè y vle Sherlande antre lè y vle Sherlande imilye m andedan ti tèt kay la. Lè m pale avèk Sherlande, se tankou pito m pa t pale avè y. Sherlande pa t konn nan sòti, kidonk se pa t mwen k voye y. Men Sherlande vin rive nan yon moman konnya, franchman Jezi, m pa ka konprann Sherlande. Epi tou, sa k ap touye m nan ankò, ou wè m te voye pipi sou ti gason an, m pa t sipoze pou m te voye l non. Depi m fin voye pipi sou ti gason an, li pa janm met pye la ankò, m pa janm wè l. M pa konnen se te l avèk Chedou ki do ansanm, ki fè tanzantan koulye a tou Chedou se abiye sòti, abiye sòti. Ou mèt wè m te chita la, o manmi m ap vini. Lè m gade pwent tèt ay m wè k ap pase. M chita la m tèlman raz. Franchman m pa gon goud nan bouda m. Men si w moun wè m parèt la, l ap di, woy fi sa gen lajan. M pa ka lage kò m, malsi m pa gen lajan se vre. Men, sa m pral fè la? M pa wè lòt ti vakabon ankò. Ou pa janm pa gon vye bout bagay nan je w menm. Sa k pase w menn? M wè w dezole nan wout la, sa k pase w menn? Yo pran kòb ou yo fouye w menn? Oh, m gen bagay m pral regle wi frè, fè sa w ap fè a vit menn paske m pa menm jan avè w frè. Monchè, sa w konnen k pase la menn? Si w pa di m kòman m ap fè konnen menn, e m prese pale vit menn. Bagay k ap domine m la menn, sa l ye, se ke m gon demwazèl. Demwazèl sa a bro, oparavan m pa t renmen l. Se yon bagay kòmsi manman l te fèk fòse m pou lajan manman l te fè l. A vle di manman l te vann mwen l pou lajan. Talè, talè, talè. Lè w pale de vann, èske se yon kabrit moun nan ye oubyen? Monchè, nan sans li ba li a, e tankou yon ti bèf manman l te fè l. A vle di manman l wè m, manman l renmen moun ki genyen. Pase nou jwenn nou jwenn sa anpil. M konprann sa. Pase nou jwenn anpil, anpil, anpil moun k ap sibi jan de echèk sa. Bon, m kab di nan sosyete nou an sa bèdè repete men. Yes, wi, nan sosyete, wi, e pa nan ayisyen sèlman non, tout nasyon nèt. Yeah, tout kote w pase men. Yo renmen moun ki gen byen. Ok. Kounye a kòman ou ka konprann yon moun gen yon pitit fi, pou dakò pou bay yon jèn gason pitit fi sa a, pa rapò avèk yon paspò m prezante ansanm avèk yon paspò, m prezante avèk rad, ou konn rad polis, rad gwad paran m te genyen yo, e tonton m te genyen yo Wi, ansyen bagay makout yo. Lè m mete yo sou mwen patwon, kounye a m pase devan pòt la la. Men la, la tou pre a la manzè rete wi. Kounye a lè m rive, a gon jan m mache ou konnen, nèg, nèg gen ti kwad. Gon jan m mache lè bagay sa yo sou mwen. E ou pa kwè si m sanble a mwen menm vre. Sitou ou fenk antre deja. Ou vin fè djòlè nan vil la. Oh! Kounye a la, sa k pase? M di manzè, papa m gen bato, papa m gen yon tren sou lanmè, e m di, m menm di manzè, lamè a se pou papa m. E li menm, m pa konn kote l pran volim egare sa, li kwè vre. Èske si yon moun ta di w lanmè a pou li, w ap kwè? Bon m pa egare menm. Li kwè. Sa moun ka fè avèk lanmè? Sa l fè, li di w konsa, li p ap ka kite ti grenn sa al lòt kote, se anba vant li pou l ye. Ou konnen moun, laplipa jèn gason kounye a, nèg pa m, se ak kòb yo koze. Avèk kòb epi yo fri granmoun timoun nan byen. Sa di w te parèt konsa nan menm stil la tou. Yes, yes. Men mwen menm m vin wè jenerasyon pa nou an pa sipoze konsa. Alèz men. Jenerasyon nou an k ap vini an sipoze moutre ke se flannè nou ye. Ya di pou n moutre moun nan sa n santi wi men. Kounye a la sa m fè, monchè m vin santi, m gon santiman pou tifi a frè m k ap debòde m nan kè m pou li bro. M wè tifi a yon lòt fwa. Fwa sa a fin fèt la, manman an vin mete m deyò wi frè m. Manman an voye pisye sou mwen. Ou konn jan pisye granmoun gen move sant. Pandan w t ap bay kòb? Wi. Lè l vin, li vin aprann m pa gen yo vre. Kounye a li tou chanje nan, li tou chanje afè w. Wi, m pa konn kiyès ki rele manzè, ki di manzè sa. Kounye a la manzè voye pisye sou mwen, epi l mete m deyò, l di m jounèlman m pile pye lakay li, sa m jwenn se pa m. Kounye a la ou menm m vin damou tifi a, m pa wè kòman m ta fè pou m retounen ak. Malgre m rele tifi a, m pale avè l, m esplike l kòman m te fè rive fè fè sa menm. Malgre yo esplike m sa pou m fè, m achte ti chokola bagay pou li, men m poko fè sa yo non. Men m gen pou m fè yo. Paske fò m gen fanm nan bro, fò m genyen l baz. Monchè banm di w yon grenn pawòl. Ou wè manman sa li anraje anpil menn. Paske nan mond sa nap viv la menn, li pa sipoze ap gade moun sou aparans toujou menn. Èske l konn kisa w te fè lè w te vin a paspò a? Chè. Èske l konn kote w te ranmase rad la menn? A yo anpil wi menn. Sak pou di w se pa yon vòlè w te ye se yon gang ou ye. Ou wè menn. Monchè map felisite w pou ki rezon map felisite w? Se vre w te vini nan fo dyaspora pou te ka bon sou manzè. Pou te ka bon sou manzè kounye a santiman kòmanse ap vin devlope pou li menn. Yo, ou se jènjan m se jènjan menn, fè tout sa k posib, tout sa k depan de ou menm pou gen fanm nan menn depi w renmen l. Yo, sa w konnen k pase la? M santi m vle damou. Lè w wè m, depi m wè tifi a m damou, de je m pou li. Konprann? Yo! Bon mwen menm ki si gen yon gwo boul grenn je menn, lè w tande m kale l sou yon moun se pou l kouri. Depi m wè tifi a e konsa m ye. Monchè, lanmou an se konsa l ye menn. Defwa w konn vin al koze avèk yon moun ou pa menm renmen l. Men sa w konnen k tchwe m nan bro? M te kwè m al kote ti fanm nan baz. Talè a la l sot rele m. M al lakay li, kè m gentan ouvè. M gon manje m t ap manje papa. Ou kite manje a. M t ap manje atè. M pa kwè chen pa gentan manje manje a. Si chen manje manje a, m ap ekri l. Sa vle di, e manzè ki mete w nan eta m wè w la menn? Ou wè jan m chèch? Ou wè, ou wè, ou wè konsa m ye monchè. Ban m di w menn. Ban m esplike w sa k genyen an, ou poko tann mwen ou gentan ban m di w. M al lakay manzè, manzè rele m m al lakay li. Li fout mwen deyò, m met ajenou nan pye l, m mande l padon. Li di si se chen m ye,